Kot ti mesye m yo? An, ou pa al lekòl epi w ap peye lekòl pou fanm? Enben, enben oke frè Luckson. Ou pa konn anyen. Epi w ap fè madanm ou nurse, pa vre? Madanm ou nurse. Epi ou menm, menm a ou pa konn nan fèy malanga. Epi kou yo kite nou, n ap ba yo potchay. Se nòmal, se lojik pou l kite w. Paske nou pa pale menm jagon ankò. Ou konprann? E l ap chache yon doktè, l ap chache yon moun ki nan nivo l. Se nòmal pou l kite w. Paske ou pa t konn kisa pou te fè a lajan w. Ou konprann? Ou pa al lekòl, w ap peye lekòl pou fi. Ok. Ou ka wè doktè a lè k rele l la. Doktè a rele l. E, bonjou, madam Marie. O, doktè Claude, kòman w ye? A, ou prepare pasyan an pou mwen, paske aswè a la, nenpòt jan li a, fò m pike l, wi, fò m pike pasyan aswè a. Ou konprann, paske nou gen de tretman pou nou fè pou pasyan an, nenpòt jan an, fò w prepare pasyan an pou mwen, pou m ka pike l aswè a. E bagay la wi k pasyan. E li k pasyan. E sa k pral pike pasyan an ou tou konnen. Kounye a ou menm podyab ou chita sou sofa a. Ou pa konprann anyen. Ou panse de pasyan ap pale vre. Enben, ok. Degaje w non. E lè vèy la w a fè m konnen. M a vin ede w bwè te. Al lekòl w ap peye pou fanm.